Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl pa m nan ki pale ke Jah Love. Byenveni tout moun, si se premye fwa ke w tonbe sou chanèl la, m ap di w welcome. E si w poko abòne, abòne, e lè w fin abòne, pataje chanèl la avèk yon fanmi w, yon zanmi w pou yo ka fè menm bagay la tou. Videyo jodi a se yon lòt bagay timoun. Videyo jodi a se yon ti tèt prank mwen pote sou chanèl la. Timoun! Pandan m ap pale avè nou la, kè m ap sote, paske m pa konn kijan, m pa konn kijan moun nan pral reyaji. Ebyen, moun m pral prank jodi an, se Lili. Pou moun ki pa konn Lili, mwen e Lili nou jwe nan Une femme hystérique, kote ke non pa m se Rose, m jwe wòl sè Lili. M wè Lili tounen manman prank kounya l toujou ap prank moun. Mwen menm m poko janm fè prank e premye ti tèt prank mwen. M pral fè l sou sè m. Timoun, m kontan. Piga m gate ti tèt prank la. Ebyen ban m di nou timoun, mwen di Lili m bliye yon bagay nan machin nan ban m vin pran l. Epi li di m ok, pa gen pwoblèm. Sa n ap gade an la, sa s on ti kamera. Li piti anpil. M gentan wè kote pou m enstale kamera a, paske Lili kòmanse fè tèt mwen, m di, m ap vini cheri, m gon bagay m pral tcheke nan machin nan. Epi sè m di m ok, pa gen pwoblèm, tan l janti, tan l renmen sè l. Epi pandan m ap di nou sa tou, li gentan fè ti manje pou sè l wi. Sè m sot ban m bannann griye. Epi m pral frape l. M pa vle pou l tande m, m ap mache pi lwen. Epi timoun m pral chèche m wè m. Pandan Lili ap penyen m nan si m te ka fè yon prank sou li. Ok? Mezanmi sa m gen? Nou konnen m pa fò e sa fè m ap pede vire menm konsa. Pandan Lili ap penyen m nan m pral fè yon prank sou li. Tout fason l ap fè, paske l gentan di kijan l pral fè l, li pral fè l yon bò sesi se lòt bò. Depi nan kòmansman m te kòmanse avè l, m te di bò sa pa bon. Li te gentan fè l sou bò sa, m di non, mete l sou bò sa. L fè l sou bò sa, m di non, mete l sou bò sa. Ebyen m pral kontinye prank lan konsa timoun. Ann al avè m. Bon, m fè twòp tan deyò a. Mezanmi timoun, e pa dat m fè intro a la. Kounya la m resi pral wè kote m ka jwenn kote m met kamera pou m ka fè prank lan. E pa dat non. Ou konnen kamera nou menm nan piti, l ap difisil pou m wè. Èske. Woy, woy, woy. Li pa bon la, li pa bon la. Chèche yon lòt kote. Sèm! M t ap mouri men. Dat m la. Depi 6 è m kanpe. Bon, ou fin manje? Bon, ap rele m. Ou konn m bezwen ale, dat m la. Non, li pran m la. Ou te dwe vin la dirèk. Ti pikel sa tèlman bon. Ti pikel sa tèlman bon. Gen bon ase. An m pral fè la menm. Mwen met la. Bon, m pa fini. M pa fini pou. Dat m la madanm. Bon, avè. Ou fatige, ou konn menm maten m nan la. Sa vit pa kanpe, fò m manje. M pa manje. Ti cheve a tèlman bèl vre. Li founi. Cheve m yo toujou founi. Ni long ni kout. Ou nan e pa bò sa te di m ap fè? M pa konnen lè ou k ap penyen m fè sa w vle madanm. Oh, bon se di m bò sa. Ou fè sa w vle cheri, m poko fin. Ala m pa t wè. M te ba, si m pa t kite m al manje. M t ap mouri. Fò w pran swen tèt ou wi. Wi, men m toujou al manje wi. Maten an m manje. Anvan w fè l wè l ap fè l byen. M ap koupe. M di l la si m ta kite l konsa soti. Fò m koupe l. E pa epi kou konn bay. M konnen ti perik mwen tou wi. Bon, li. Sa e koupe, pati koupe a. Fò m koupe ti la devan. Pwoblèm ki gen mwen, m pa renmen lè m ap li lis lan nan mitan tèt moun nan. Yeah. Bagay sa pa bèl menm. Gen moun ki konn met lis, m wè moun nan ap li tout dan lis lan. Tout dan lis la devan tèt moun. Fò l fonn. Byen fonn la konsa mete menm melting ladan. Atansyon pa pran zòrèy mwen. Ah, sis, men w ap kontinye. Fè mal. A moman la, m pa okipe w. Kenbe tèt ou. M pa pran ti bebi a. Solèy sa fini wi, but m konn fè atansyon, fè atansyon. Enben la, m gentan ba w ankò la. Mwen di m nan, nou va manje. M gentan ba w ankò la. Talè, talè, talè. Ok. Ki t ap tande? Talè. Paske w konnen m pa renmen lè moun yo koupe l wè non m deja fè tèt mwen kale. Enben e pou m te kite l san koupe? Non e pa sa non, pafwa moun nan konn koupe l jous la. Non, m pa koupe l jous la, m koupe l nòmal. Kote? M sezi wè ki lè l ye. 7 è 27 wi. Dat m ap tann. Pa di m tou vin ak valiz moun la tou dòmi. M te kabann ki dra. Poukisa ou trase l jous la konsa sè m? Èske ou wè l ap fè m byen? Bon m di w ti bagay, m mande w kòman w vle l, ou di m kòman w vle l. Non men m panse w t ap fè l tankou yon ti jan konsa. W ap fè chichi? Non m pa fè chichi, yon bò n ap fè bagay la. Enben yon bò e sa k rele bò wi. E sa k rele gade nan men w ap wè e sa k rele bò. Mwen pa vle tankou Pa gaspiye pa fè. Pou m pa kisa? M pa gaspiye m tande sa w di a wi. Paske m santi l ale twòp sou bò sa. Eben ki bò? Eseye bò sa sèm, eseye bò sa. Oh sa vle di pou m fè sou bò sa kounya? Degaje w, m pa konprann bò sa ou pran twòp, ou voye twòp sou bò sa. Mwen fè l konsa. Oh! Bon, sa w fè la? Nan mitan tèt ou, se sa m di w. Sa w fè? Non, eseye voye l nan bò sa cheri. Kòmsi bò sa sou bò sa? Tankou ou mete l sou bò sa. Eseye fè l konsa kounya pou wè si l bon. Paske bò sa m pa konprann ou pran twòp cheve, ou lage twòp cheve nan bò sa. Men. Ki bò k ba w menm? M pa konnen men lè w fè l m pa konnen. Kouman w pa konnen yon fi ou pa konn ki bò k ba w? Eseye madanm, eseye, m pa konprann sa w fè m nan. Pito w pa t al manje a. Ay di vant mwen. Vant ou kòmanse plen. Non, se pa vre. Ou kontrè lè vant ou plen, ou travay pi di. M tèlman moun kay ou mete m chita w ap pran, w ap pran lòt moun. E pa ou k te di m konsa w pa prese? Moun yo te vin jwenn ou la, yo t ap tann ou pran sèvis pou ale. Ou pa pral ban m kana pou sa, sè m. Kòman m ba w kana? Bon, m konn sa m ap fè a. E bon sa. Ou wè la lave? Tou de bò yo, mwen tou de bò yo fò byen wi. E ou pa renmen l? Enben sa w ap fè menm? Ou pa fè bò? Ou menm ou di stil cheve sa yo se yon bò pou yo fè. Yo ka fè bò, yo ka fè de bò. Mwen bò sa, bò sa. Talè, talè, ban mwen. E si m fè l dèyè? Kòman dèyè? Konsa. Fè chou. M fè ti dizay nan mitan. A ki ti kap cheve sa w pral fè chou pou fè l konsa? Talè sis ou pa seryèz non. Avèk ki cheve? Ou bezwen fè chichi? Wi. Ou bezwen fè chou? Ou pa ta anvi fè bouda poul tou? Kounye a w pase m nan tèt. Men, kòman m pral fè fè chou sa, yon ti kal cheve? Yon ti bob ki nan tèt ou la, se bèl ti bob ou pou fè konsa, epi bò sa w fè yon bèl danfans nan bò, baby hair nan bò sa, epi m mete bèl ti pli ladan l pou ou. Wi, gade m poko konn sa w fè, banm kisa. Pa fè sa, li gentan, ou konnen li gentan fè, pa fè sa, pa fè sa. Ou mèt vin, ou mèt vin, ann fè l bò sa. Ki bò? Non, bò sa, ou mèt. Bò, chwazi bò ki bò. Kanpe nan miwa, fè konsa. Konsa, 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 chwazi bò k bò. Bon m pa konn bò, men ou kap, e ou konn penyen, ou konn ki. Non, mwen k konn penyen, men e tèt ou. Vini madanm kale, ou wè l prèske twò ta, ou konnen m byen lwen m prale. Prèske pral, fò m kondi nenpòt 50 minit pou m al lakay mwen. Ki bò k bò w manman? Fè l degaje, fè l la, m pa. E ou wè, ou wè w ap fache sou mwen. E pa fache m pa, ou konnen m pa fache fasil. Men pwoblèm ki genyen, E ke m fè l nan bò sa l pa bon, m fè l nan bò sa l pa bon, men ki bò k bon w? Ki bò w vle? Mwen menm di konsa omwens ou te ka fè l konsa, yon ti chouchou nan mitan, epi ou fè yon ti cheve devan, epi lè sa nou pa t ap gen pwoblèm bò. Men si, kòm se. Tankou jan m te penyen Soraya lè baby shower a, konsa, kout chou nan mitan. M pa t wè l non. Enben, konn sa w fè? W ap retire cheve a nan tèt ou, nou pral mete yon cheve ki ka fè sa w mande a. Paske sa w wè a e de bò oubyen on bò. Ou pa ka nan ti chichi nan mitan, nan sesi, nan sela. Èske ki bò w wè sa? Ou gen yon foto? M ap pase nan tenten. E pa nan tenten m ap pase w. Bon sa gentan kole ou di konsa ke pou m pran yon cheve long sèm. Mwen fè l bon. An nou wè non. Mwen panse w t ap ban mwen bèl ti chou nan mitan. Nou t ap kite yon ti cheve dèyè. Nou t ap fè yon ti babi devan. Kòman m pral fè fè babi devan sa avèk ti chou? Ebyen ok, ann ale. On chou. An nou wè. Kanpe tèt mwen, kòmè, tanpri. Apa w fèmen tras la? Enben, Boukina, e pa chou di m? Non fò kite tras la pou l ka fè konsa. Oh non men, men pen nou. Fè jan w bezwen an epi apre sa mwen ma fini pou ou. Sè m, sè m, vini m montre w. Ou fè konsa. Ou fè tankou lontan lè w te lekòl pa t konn ti chou sa k te alamòd. Yo te konn fè konsa epi yo fè yon ti chou nan mitan. Fè ti chou a pou wè kisa k ap rete, men ti kal k ap rete a, kijan l pral parèt. W ap fè, w ap fè design. Akitèk, zong m ap fè. Lè lòt moun ap penyen w byen penyen. Lè lòt moun ap penyen yo, m di yo, depi avan y ap mete randevou m di yo konsa, voye modèl y ap penyen. Lè yo vin nan yo chita sou chèz la la. Modèl yo mande a, m annik yo chita sou chèz la la, yo nan telefòn yo, epi m fè modèl la ba yo. Mwen m pa konprann, ou mande m bò goch, bò dwat, kounye a e nan mitan, kounye a se dizay, se sesi, se sela. Chita m penyen w tande. Kanpe tèt ou. Men ou gate tras afè m. Kanpe, oh, e ou pa vle, e pa l ap fè kou l rèd nan men m. Ou pa penyen ankò? Sa w ap penyen ankò? Si m penyen mwen k konn tèt mwen, m gentan santi bo a, m santi viza, tankou m santi figi m rale. Ou konnen fwontèn nan deja gwo deja, genlè e konsa w pral fè l. Èske, ok, lè w fin, ok, ann ale. Ou fin trase, right? Kijan w pral fè l? Ou pral fè l konsa oubyen w pral fè l konsa? M pral fè l konsa. Non, l pa ka konsa. Kijan w vle l? Fò w kouvri fwontèn mwen, fò l konsa. E sa k fè m di w si w fè ti babi an devan m nan epi w fè yon ti chou an e lè sa l ap pi bon. E se fè chou a pou ou menm ki ka fè l. Kounya ou konn, e ou konn penyen w, sa konn Non, se pa mwen k konn penyen, si w, si w, si e, ou pa tande sa w di la, e mwen k konn penyen, m gentan di w kòman l ap fè l. Ou menm e paske w konn penyen ki fè w ap di m fè babi fè chichi, fè babi fè chichi w. Depi nan abitye twòp ap men. Tèt chaje. Depi a 6 è di maten m kanpe sou 2 pye m wi, dènye kliyan m ou menm kounya la ou panse ou ka ou ka fè m humm. Manmi oh. Fè fè e pa bo te gen planifye pou mwen. Non ou menm ki pou degaje w. Di m sa w ap fè a epi Mwen valè fwa m wè moun ti kout cheve fè ti chou. Kounya kilè sa? Ou gen kliyan lè sa toujou? M pa konnen non genlè kèk moun ki pote yon bagay pou mwen m pa konnen. Lè sa moun ap frape pòt. Vin non sèm pale cheri. Kisa? Vin non. Ebyen yon moun ki pou di m wi paske se sou bagay sa pou wi franchman m kòmanse bagay. Ou pa ka fache. M pa fache but m pa konn kisa w vle ojis. Li pa bon? Ebyen poukisa w pat met yon cheve ki pi long? Men moun nan ap frape toujou sèm. Bon map gade kiyès ki nan pòt la. Timoun konnen se apranti nou pa kapab. Sou nan, ou tande? Vini. Kè m gentan kase. Poukisa? Oh. Dat wè li wè pa tounen. Mwen gen kè m bwè. Pa ti bat non. Mwen gentan kè w bat vini, mwen vini. Talè, kisa w ap fè? On bò oubyen de bò? Deja m kana deja. Oh non, mwen bò kana. Ah, non, e pa sa m ap di. Ah, se sa m bay pa, m pase m. Depi wè kè m kase m depale. Nou pa penyen ankò. Pa fè sa. Bon, kisa w fè? Ah, Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Kisa m pral fè la ankò? Ale, vin fè yon bò cheri. W ap fè bò a? Yes, sir. Gadon pwoblèm. Kote w wè cheve sa ka fè ti chichi? Y ap fè l wi. M wè anpil moun sou entènèt la ki fè ti chichi a bòb. E pa bòb sa yo, sa yon bòb 10 pous li ye. 12 pous la ou ka fè ti chou, ou ka fè ti sesi, ou ka fè ti sela, sa pa ka fè l. Fòk ou ka konprann sa. Kounya la lè w ap penyen lòt moun yo, m wè w byen bèl. Bravo ki bon. Jan l fè la, fò ti kanpe tèt. Menm tras la m pa fin konprann. Enben tras la. M wè tras la sot la. Kòman l sot la? E pa la w wè li. Sis. W ap fè l oubyen w p ap fè l? Ou mèt penyen m cheri. Ou pa kwè nan mwen? M gen la. M kwè nan ou. Jan w konn ap fè djòlè sa madanm. Kòman m konn ap fè djòlè? Ti sa la w panse m pa t ka fè ti sa? Enben men non, men, men, men. Non pa fè sa. Non, men. Li ko fè m ri. Gade w fache. Lage m sot sou mwen. Sa w konnen gen. M t ap gade yon fi. M wè moun yo, yo gon ti cheve konsa yo fon ti cheve. M bay vag lontan. Ou pa konn wè Chinese yo? Èske ou pa konn wè Chinese yo gen ti cheve? Chinese yo pou yo fè Chinese pou ou. Vini madanm, vini madanm. Ah sis bay vag. Ann ale, voye m ale cheri. Sis bay vag. Ou pa konn sa w vle. Al chèche videyo, chèche foto ban m penyen w. Chèche videyo, montre m yon modèl pou m fè pou ou. W ap chita m ap fè modèl la, but konsa non. Chak sa m trase w di l pa bon. Tankou timoun k ap aprann mwen ye. M pa ladan l. Vin la nou fini. Nou fini jwe m tap jwe vini cheri m ale. Wap fè yo mete m deyò aswè a. Al chèche modèl la. M pa gen. Ou konnen m pa gen e jwe map jwe. Ann ale. Dayè m manke m manke pipi sou mwen la m tande pòt ap frape po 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 po. Ann ale. Ann ale. E jwe m tap jwe wi. Lele. Sèm cheri. Wè ti kamera. Sa vle di? On ti kamera men. Mache kamera. Kòman ti bagay sa, sa ye non? Sa sa ye la? Kamera. Ki fèt konsa? Ou poko janm wè yon kamera konsa? Sa vle di sa w t ap fè la? Wi. M pa di fim non. Gad kòman yo wè jan m fatige konsa. Men lè mwen pa t ap filme. Sa m konnen mwen nan fon bagay avè w. Sa vle di. Ou wè jan m ap tranble. La e premye fwa m ap fè. Ou byen fèt. Ou pa menm fache. Sa sa ye la? M pa ka fè prank lan byen, kè m ap kase. Gade ou ka wè lang la. M te bouche, m bouche la, lè sa ki pou pa wè l. Guys, sa vle di ou fon prank? Kòman prank lan rele? Lili Lili fache. M fache. E vre chak sa m trase. Ah, on prank w ap fè. Pa gen pwoblèm. Sa m konnen m konn penyen. Pa gen pwoblèm. M konn penyen. Bon prank lan genlè pa menm long menm. On ti bagay 5 minit. Pa gen pwoblèm cheri ou byen fèt. Team kisa? Team Jaff love. Ok. Team Jaff. Mwen menm Lili wi. Bon ou wè sa m ap fè moun yo sou entènèt la epi ou chwazi vin fè m sa la. Pratike m t ap pratike. Dayè tou l pa m pa menm byen pase menm. Ebyen ok. M ap tranble m pa ka pale. Team Jaff love ok cheri. M deja t ap tranble deja men pòt la vin frape. Pa gen pwoblèm baby ou mèt poze w. Ebyen cheri m yo si n te renmen ti prank sa, sa poko prank, sa e pratike m tap pratike. Bon prank lan gen pou l vini. Pa gen pwoblèm. Sa son ti pratik m tap fè. Ok. Ebyen ok guys, pa gen pwoblèm. Di moun yo pou yo abòne non. Voye moun abòne mwen non sè. Oh, kalite prank sa w vin fè sou mwen la, oh non. Sa pa prank, si m tap fè prank, m tap fè yon ti bagay sa yo. E fa, sa w konnen, genlè, e manje w fin manje ak fè pòz fache w wi. Ou konn fache? Vant mwen plen epi bon chak sa m fè w li pa bon. Vant ou ki fin plen kap fè pòz ti fache ou konn fache ou menm? Oh l pa bon, tout sa m fè l pa bon. Ale cheri m yo ok lè w fin gade videyo a, voye yon fanmi yon zanmi w pou y abòne. Guys al abòne avèk paj Jaff Love. Jaff Love la. Ba li love la pou mwen silvouplè. Se sè m nan yn fanm isterik nou konn sa deja. Pase bal love la epi tou rete branche pou plis videyo, pou plis vlog li pral pote pou nou. Ok guys, sèlman lap atake m nou wè, aprè sa piga nou mande padon pou li. Sa son ti pratik. Ebyen ok. Ala ka prank. Ok guys. Pou m te pran la. Ah son ti pratik m tap fè madanm. Mèsi tout moun ki tap gade videyo a. Pataje l avèk yon zanmi w, avèk yon zanmi w, avèk yon fanmi w. Epi na rewè nan yon lòt videyo. Bye.